N ap chante ak tout kè nou. Manman lanmou. Adore. Alelouya. Sakrifis. Mèsi, Jezi. Wi, ak tout kè. Annou chante. Alelouya. Èske w adore? Èske w louwe Jezi w lan? Dèt ke w pa t ka peye. Amour dans le Seigneur, partout dans le monde, mes frères et sœurs, ke lapè e gras Bondye ansanm avèk nou jodi a. E nou konnen moun k ap pale ansanm avèk nou, se zanmi nou, Pastè Rosna Jean, depi Kanada, Toronto, k ap pale ansanm avèk nou. Jodi a, nou pral lapriyè, mes frères et sœurs, pou frè ak sè nou. Nou pral leve yo nan lapriyè, frères et sœurs. Nou pral lapriyè pou yo, paske nou konnen Bondye ki nan syèl la, li kapab di yon bagay pou yo si Bondye vle. Senyè, jodi a, nou gen kèk konsèy ke nou vle pote. Mezanmi, nou pa ka rive jiske la paske se pitit Bondye nou ye, e espesyalman nan semèn sa a, jedi sen, vandredi sen, e nou konnen kisa ki te pase nan moman sa yo, kote pitit Bondye a, li menm li te vin mouri pou nou sou le bwa di kalvè pou padon peche nou. E pi devan nou pral li labib ansanm e nou va wè poukisa Bondye te voye sèl pitit li Jezikri te vin mouri pou nou e poukisa ke Jezi li menm li te mouri pou nou te kapab jwenn padon. Frè e sè, nou pral li labib ansanm e nou pral priye ansanm. Ti konsèy tou piti mwen ta vle pote mezanmi. Nou pa ka swiside tèt nou mes frères et sœurs. Ce sera mal fè. Sa se yon peche ke l ye e ou pap jwenn okenn padon devan Bondye ke mwen kapab di w egalman selon la Bib se nan lanfè ke w pwale si ou fè sa. Malgre nou nan epòk difikilte avèk kowonaviris k ap bay yon pwoblèm ki met yon twoub nan lemonn antye, mes frères et sœurs, pa twouble. Labib te di nou sa, il dit que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez aussi en moi. Kwè nan Pitit la, kwè nan Papa a. Kwè nan Bondye, menm si mond sa twouble avèk de maladi, avèk de difikilte tout sòt, pa swiside tèt ou mon frère, ma sœur, pa rive jiske la, respekte prensip gouvèman an bay, lè l di nou ret lakay nou, rete lakay nou, si nou pa pral fè yon bagay ki sitèlman enpòtan, nou pa malad pou n al achte medikaman. Rete lakay nou. Si nou pa ap ale achte manje pou nou manje pou timoun nou, pou fanmi nou, rete lakay nou, mes frères et sœurs. Mwen toujou tande yon vye pwovèb granmoun yo konn ap di, sa k pa ka fè w rich, li pa ka fè w pòv non plis. Pandan moman an ap pase la, si yo rekòmande pou nou ret lakay nou, ret an distans, Respekte prensip yo, nou dwe respekte lalwa. Si ou s on moun k ap swiv Jezi, ou dwe respekte lalwa, paske Jezi te respekte lalwa. Li pa t janm dezobeyi lalwa. Pa di paske ou menm s on moun ki konvèti, ou konnen Bondye kouvri w, epi ou p ap pran prekosyon. Non, Ou dwe pran prekosyon e ou dwe respekte lalwa. Lè yo di w pa fè yon bagay pou pa fè l. Yo mande distans 6 fit. Respekte sa. Respekte sa. Pa fè bandi. Pa fè tèt di se pwoteksyon pou ou menm sèl. Ou menm ki tante, ki rete lakay, ki vle swiside tèt, ou pa gen dwa fè sa. Lè ou fè sa, ou montre Jezi ke li pa t bezwen vin mouri sou lakwa pou ou. E li di sa se yon peche ke l ye lè w fè sa. E Jezi te vin mouri pou peche nou yo, mes frères et sœurs. Nou pa ka tante fè sa. E nou wè plizyè ka nan YouTube, kote on mesye l sot travay rantre lakay li, apre l fin fè tès pandamik lan, li wè l pozitif, li siside tèt li. Piga nou fè sa. Pa fè sa. Olye w fè sa, si w wè w pozitif, rele Bondye. Li va vin delivre w. Mwen te ba w yon bon ti istwa kote yon frè ki pa t menm konnen Bondye, li te nan difikilte, kote dyab la te vle manje l nan yon segond. Ebyen, mesye sa a pa t wè lòt bagay pou l te kapab fè. Se Bondye li te rele. Li te di, Jezi, sove m! Li di, Jezi, sove m! Maten an, si ou bezwen delivrans, rele Jezi. Li va vin delivre w. Pa fè tèt ou mal. Pa panse jiske la. Lè moman pwoblèm, kalamite yo, ou dwe sipòte yo ak kouraj nan non Jezi. Nan non Jezi. Ou menm ki ret lakay, nou konnen se moman nou konn ale legliz, al lapriyè pou montre Jezi kòman nou remèsiman akoz san l ki te koule sou lakwa pou nou. Men nan moman sa nou pa kapab ale, men piga fè tèt ou mal, ale sou YouTube, ale nan worship, tande la parole de Dieu, bay Bondye glwa frè e sè. Bondye te konnen bagay sa yo te gen pou yo te kapab rive. Nan tout videyo nou yo mwen menm mwen fè yo, w ap twouve anpil ankourajman. Si ou menm ou vle ale nan yo, ale nan Facebook, mete Rosna Jean, epi tout priyè yo ap monte. Nou gen priyè de gerizon, nou fè priyè de kalamite, nou gen priyè de repantans. I gen anpil priyè ki kapab ankouraje w, mes frères et sœurs, pou w pa rive jiske la. Pa rive jiske la. Jezi te konnen sa yo te gen pou rive. Mes frères et sœurs, lè nou li nan Lik 23, vèsè 27, li fè nou konnen, lè yo te arete Jezi, yo te bat li, yo t ap maltrete li, lè l t ap prale nan wout pou Gòlgota, kote yo te ba l pote yon kwa ki te sitèlman lou, li pa t kapab. Medam yo t ap suiv Jezi. Medam yo t ap suiv Jezi, epi yo t ap di Jezi, yo t ap plenyen sò Jezi pou yo wè kòman li t ap soufri, pote ti dlo pou yo, pou Jezi. Ebyen, kisa Jezi te fè? Jezi vire do li gade. Ou kapab jwenn sa nan Lik chapit 23, vèsè 28. Jezi te di yo, Medam, pa kriye pou mwen. Kriye pou tèt pa nou. Kriye pou pitit pa nou. Pito, pa kriye pou mwen. Poukisa Jezi te di yo sa? Lè ou li nan Lik chapit 23 vèsè 31, ou kapab wè pouki Jezi te di yo sa. Jezi te di yo sa paske li di, si mwen menm ki bwa vèt la, gade kisa yo fè m, e nou menm ki bwa sèch, yo pral fè nou pli mal toujou. Se sa ki fè l te di yo, kriye pou tèt pa nou, pa kriye pou mwen menm. Paske apati de jodi a, yo p ap gen pouvwa sou mwen ankò. Men nou menm, yo pral fè nou pi plis. Si li menm ki bwa vèt li pran dife, nou menm ki bwa sèch, nou pral pran dife pi rèd. Se sa ki fè li te di yo, pa kriye. Ebyen, se sa nou wè jodi a, mes frères et sœurs, kòman soufrans, doulè, kalamite, lè yo rive, li te deja di nou sa. Li di, pa kriye pou li, kriye pou tèt pa nou. Nou pa gen dwa pou n al tiye tèt nou. Pigan nou fè sa. Nou pral lapriyè, mes frères et sœurs, pou tout moun ki sou kabann lopital avèk kowonaviris, avèk moun ki kouche lakay, ki entène lakay pa yo, ki izole nan kay pa yo avèk fanmi yo, mes frères et sœurs, nou pral priye ansanm, paske si Bondye vle, li kapab di yon mo. Si li vle, li ka di yon mo. Paske li di, menm jan mwen pa anpeche bagay mal yo rive, se konsa tou, se pa mwen menm ki koz yo rive. Ebyen, nou pral kote Bondye. Nou konnen nan sezon sa a, nan sezon Pak sa a, kote l te krisifye sou lakwa pou nou, pou peche nou yo, nou pral kote Bondye. Si l vle, li va di yon mo pou nou. Menm jan lè Jezi pa t kapab sipòte ankò, lè lè a te rive pou yo te ka arete l, pou yo te ka bat li, fè l soufri, li te trè di pou Jezi. Kè l te fè l mal anpil. Li pa t kapab sipòte kote ke l te monte. Li te monte pi wo, li t al priye. Kote se syè, lè syè Jezi t ap vide sou wòch la, se san ki te tonbe. Kote te priye Papa l ki nan syèl la, li te di, Papa, tanpri souple, retire gode soufrans sa devan zye m. Li te di, toutfwa, Papa, se pa volonte m ki pou fèt, ke volonte w fèt. Ebyen, volonte Papa a te fèt. Jodi a, nou pral priye, frè e sè, ann nou leve yo nan lapriyè. Bondye di kè l fè l pi mal rèd, kè l fè l mal pi rèd pase nou menm k ap soufri. Lè l wè nou ap soufri, kè l fè l mal pi rèd pase nou menm ki lèzòm. Gade jan sa frape nou lè nou wè jan moun yo ap mouri, fason ke y ap brile moun yo, frè e sè. Lè moun yo sòti, yo pa retounen ankò. Yo pa tounen ankò, frè e sè. Yo p ap janm wè yo ankò. An nou lapriyè pou fanmi sa yo. An nou lapriyè pou rès moun ki kouche lopital yo. Si Bondye vle, li va fè volonte l a moun sa yo, li va geri yo, si l vle. Menm jan lepre a, nan Matye chapitre 8, vèsè premye a 4, lepre a te sòti nan raje a, li te mete ajenou devan Jezi. Li te di, Jezi, si ou vle, ou kapab geri m. Nou pral nan lapriyè, mes frères et sœurs. Menm si w te gen yon moun ki entène lopital, ki nan izolasyon de kowonaviris, di menm bagay sa a. Met ajenou devan kabann ou lakay ou, malgre w pa ka al vizite l, ou ka espedye priyè sa a. Bondye ap tande vwa w. Si ou fè l tout bon vre, avèk yon kè ki sensè, Bondye ap tande priyè sa a. Menm jan kaptenn sa a ki te prezante devan Jezi, ki te di Jezi, mwen vle w fè yon priyè de rekòmandasyon pou mwen, paske m genyen yon sèvant, yon sèvitè ki malad, ki prèt pou mouri. Mwen vle w rekòmande yon lapriyè de gerizon lakay mwen pou sèvant lan geri. Ou ka rekòmande la guérison pou moun ou an ki entène, ki nan izolasyon kowona nan lopital. Ou kapab fè sa, frè e sè, si l poko mouri, sila ki kouche lakay, ki entène, izole tèt li. Ou kapab fè sa. Bondye te, Jezi te geri. Jezi te geri sèvitè kaptenn nan. Lè Jezi te di, m pral avè w, li te di non. Jezi, ou pa kay lakay mwen paske kay mwen pa pwòp. Men rekòmande la gerizon. Li va geri. E Jezi te rekòmande la gerizon pou sèvant lan. Lè kaptenn nan rive lakay li, li te twouve sèvant lan geri. Ann al nan lapriyè, mes frères et sœurs. Se pa tèt ou pou fè mal nan moman sa a. Non, se pa sa pou fè. Ou dwe rete pi pre Bondye pi plis toujou. Lapriyè, di Bondye fè volonte l. Si l vle geri moun nan pou ou, al geri l pou ou. Ou menm si w malad, mande Bondye pou l geri w, li va geri w, kèlkeswa de maladi. Bondye pa t fè asepsyon yonn, li te di nenpòt. Vin jwenn mwen, m a ba w repo. Ann al nan lapriyè, mes frères et sœurs, Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, Papa m ki pli wo nan syèl la, nou di w mèsi Seigneur Dieu, oh nou di w mèsi mil fwa ankò Seigneur Dieu, mèsi Seigneur Dieu, oh Papa pou gras ou, pou bonte ou, oh Seigneur pou fason ke w renmen nou Seigneur Dieu Papa, si jodi a mwen menm mwen la m ap pale Seigneur Dieu, se pa paske mwen bon, Se pa paske mwen jis, Seigneur Dieu Papa, atravè tout le monde entier, moun sa yo ka pèdi lavi yo, Seigneur Dieu. Oh, si yon moun ou la jodi a, se gras a Bondye, ou dwe bay Bondye glwa. Se sa k fè, Seigneur, nan moman sa a, m ap ba w glwa, louranj, onè ke ou menm sèl ke w merite, o Seigneur Dieu, paske ou di nan Sòm 91 vèsè 6, ou di nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè si nou kache anba zèl ou Seigneur Dieu, si nou asèpte w nan lavi nou, si nou obeyi lòd ou ak kòmandman ou yo, si nou ap mache jis, Nou pa bezwen pè Seyè papa wap kache nou Seyè Dye oh se pa paske nou jis Seyè Dye ki fè w genyen pitye sa pou nou se pitye ke w genyen Seyè e lanmou sa ki te koz ou te monte sou le bwa di kalvè kote ke nou pwal pale pi devan Seyè Dye papa oh Jezi nan minit sa nap mande w tanpri souple si ou vle Seyè. Al di yon mo pou chak moun ki kouche sou kabann lopital avèk kowonaviris k ap soufri, ki pa ka respire, Senyè Dye, daprè sa nou konprann de maladi sa a, plis moun yo ale se paske yo pa ka respire, Senyè Dye Papa, ou menm Senyè ki konn pirifye lè, pirifye lè a pou yo, Senyè Dye. Mete lavi nan yo, Senyè Papa. Mete oksijèn nan kò yo pou yo kapab respire. Nou mande w tanpri souple, delege zanj nan syèl la. Alelouya, alelouya, alelouya. Tout glwa pou ou Bondye ki nan syèl la. Delege zanj ki nan syèl la. Al touche moun ki malad sa yo ki kouche sou kabann lopital, Senyè Dye. Al touche yo, di yon mo pou yo. Si ou vle, Senyè Dye, Papa, si ou vle, nan soufrans yo, nan doulè yo, nan kalamite yo, wa di yon mo pou yo, souple, Papa. O Jezi, menm lè soufrans lan te di pou ou, lè ou pa t kapab sipòte, Senyè, tèlman kè ou te kase, ou te di, Papa, tanpri retire gode soufrans lan devan zye m. Toutfwa, Senyè, ke se volonte w ki fèt. Maten an n ap priye w Senyè Jezi, ou konnen kisa doulè ye, ou konnen kisa soufrans ye Jezi, ou konnen lè yon moun ap soufri, ou te vin sou latè, ou te konnen kòman lèzòm t ap soufri, ou konnen ou te tante Senyè Dye, ou te konnen kisa doulè te ye, Ou menm Jezikri, di yon mo pou moun sa yo k ap soufri, Seyè, ki an karantèn, ki izole, gen nan yo k lakay yo, Seyè Dye, Papa, di yon mo pou yo, voye dè zanj, voye dè zanj, dè doktè espirityèl, voye dè zanj, Seyè, lakay ou ki gen tout sòt de medikaman, di yon mo pou yo, Dè milye ki deja pati Seyè Dye papa men sa yo ki la Seyè gen nan yo ki nan ka ki trè grav nou mande w tanpri di yon mo pou yo si ou vle papa al di yon mo pou moun sa yo kap soufri maten an nou priye konsa nan non pitit ou Jezi kri amèn. Maten an nou pral pale frè e sè kòm mwen di w nou nan yon semèn de pak nan vandredi sen Nou te konn kisa ki te pase. Se kote ke Jezi t al bay lavi l. Li te al vèse san l sur le bois du calvaire pou nou. Kote ke nou pral pote meditasyon pawòl Bondye a. Ou menm pran ti chèz ba ou. Nou pral medite pawòl Bondye a. Bondye ki gen tout pouvwa a avèk tout pwisans lan. Ki kado Bondye te bay? Ki pi gwo kado ou te resevwa, ou menm? Ki pi gwo kado ke w te resevwa? Yon kado pa oblije koute chè pou l gen valè pou ou. Lè yon kado fè kè w kontan oswa se yon bagay ou te vrèman bezwen, ou santi w gen rekonesans pou sa. Wi, vrèman, pafwa lè nou bezwen yon bagay, nou gen difikilte pou li, nou pa gen lajan pou nou achte li, e lè nou vini, nou vin achte bagay la, kè nou kontan, e nou bay sa anpil valè. Nou bay sa anpil valè, frèzesè. Pami tout kado Bondye ban nou, gen yon kado nou plis bezwen pase nenpòt lòt bagay. Se pi gwo kado Bondye bay lèzòm. Se pi gwo kado Bondye bay lèzòm. Ki pi gwo kado Bondye te bay lèzòm, frèzesè? E nou, pi gwo kado Bondye te bay lèzòm. Nou kapab wè pi gwo kado Bondye te bay lèzòm, se te pitit li. Plizyè milyon moun byen konnen priyè ki rele Notre Père a, oswa priyè Senyè Jezi te sèvi ak priyè sa a pou l aprann disip li yo fason pou yo priye. Pou ki bagay li te priye e poukisa priyè sa a enpòtan pou nou jodi a? Jezi te di, men ki jan nou dwe priye, Papa nou ki nan syèl la, se pou non w vin sen, oswa se pou yo fè non w sen, se pou wayòm ou an vini, se pou volonte w fèt sou tè a tankou nan syèl la. E kote nou sot li pou ou la, se li te nan Matye 6, vèsè 9 a 13. Vèsè 9 a 13. Kote Jezi te montre disip li yo kòman pou yo te kapab lapriyè. E kòman volonte Bondye li ta pral fèt sou tè a. Li ta pral fèt sou tè a, e kote Jezi te ba lavi l sou le bwa di kalvè pou nou te kapab sove, men frèzesè, se pa te yon bagay ki te fasil. Non, sa pa te fèt fasil. Se te yon bagay ki te trè, trè, trè di. Men Bondye te voye sèl pitit li a pou l te kapab, pou nou te kab gen lavi. Nou pral wè poukisa Jezi te voye e te ban nou bon kado sa a, e kòman kado sa a enpòtan, e poukisa, mes frères et sœurs, Bondye te oblije bay sèl pitit li a. Gen anpil moun ki gen gwo renome nan monn nan, petèt nou konnen non yon moun ki gen gwo renome, men se pa paske ou konn non yon moun ki fè w konnen l byen. Sa pa vle di ou konn tout bagay nan lavi l e ou konn kiyès li ye toutbonvre. Non. Petèt ou konn mande pa ou konn tande pale de Jezikri. Byen ke li te viv sou tè sa a gen anviwon 2000 an, men pifò moun pa konnen ki kalite moun Jezi te ye. I gen moun ki di se te yon bon moun, i gen lòt moun ki di se te yon pwofèt, e gen moun ki kwè li se Bondye. Kisa w panse? Hum. Kisa w panse? Kisa w panse Bondye te ye? Jezi te ye? Ebyen, nou pral gade pou nou wè kisa Jezi te ye. Jezikri, Bondye te kreye Jezi avan tout lòt bagay. Se sa ki fè nou di w ou bezwen konnen kiyès Jezi ye. Ou bezwen konnen moun nan ke y ap pale w de li chak jou a, moun ou vle sèvi a. Ou bezwen konnen kisa Jezikri te ye. Jezikri, Bondye te kreye Jezi avan tout bagay. Jezi se Pitit Bondye, e Bondye te kreye Jezi avan tout bagay te kreye. Kilè Mesi a t ap parèt? Se t ap nan fen yon peryòd yo rele 69 semèn, ki te kòmanse nan ane 455 anvan epòk nou an e ki te fini nan ane 29 epòk nou an. Ki jan nou fè konnen peryòd sa a te fini nan ane 29 epòk nou an? Peryòd 69 semèn yo te kòmanse nan ane 455 epòk nou an lè Neyemi te rive Jerizalèm e l te kòmanse rebati lavil la, selon Dànyèl 9 vèsè 27, vèsè 29, Neyemi 2 vèsè premye, Neyemi 5 vèsè 8. Menm jan mo 12, menm jan mo kòmansman, menm jan mo douzèn fè nou panse ak chif 12, se konsa tou, mo semèn fè nou sonje chif 7. Semèn yo pale nan pwofesi sa a se pa semèn 7 jou, men se semèn 7 ane. Ann amoni ak règ sa a konsènan pwofesi yo ki di yon jou pou yon ane. Nan Nonb 14 vèsè 34, nan Ezekyèl 4 vèsè 6, sa vle di chak semèn dire 7 ane, e 69 semèn yo dire antou 483 ane. Lè w miltipliye 69 pa 7, si nou konte 483 ane apati 455 anvan epòk nou an, l ap mennen nou nan ane 29 epòk nou an. Se egzakteman nan ane sa a Jezi te batize e li te vin Mesi a, selon Lik 3, vèsè 1 a 2, Lik, vèsè 1 a 2, nan Lik 21, vèsè 22. Se sa ki fè m di w ou bezwen konnen moun yo rele Jezi a. Menm pwofesi sa a te anonse yon lòt semèn, sa vle di 7 ane anplis. Pandan peryòd sa a, nan ane 33 epòk nou an, yo t ap touye Mesi a. Epitou, apati ane 36 epòk nou an, yo t ap kòmanse preche moun tout nasyon bon nouvèl Wayòm Bondye a. Se pa senpleman Juif yo yo t ap preche, selon Dànyèl chapit 9 vèsè 24 a 27. E tout sa yo mwen sot esplike ou la a, se jis pou w ka konnen ki moun yo rele Jezi Kri. Nou sot li kote nou sot li a, se jis pou montre w kiyès Jezi li menm li ye. Li enpòtan pou w konnen laverite sou Jezi. Poukisa? Men sa Labib di. Pou yo ka gen lavi ki pap janm fini an, se pou yo aprann konnen w, ou menm, sèl vrè Dye a, ak sila a ou te voye a, Jezi Kri. Ou dwe konnen Pitit Bondye a, sèl vrè Dye a. Ou dwe konnen Bondye tou. Gen moun ki di yo pa konnen Jezi Kri, men yo konnen Bondye. Enben, Bondye di, si ou pa konnen Pitit la, ou pa konnen Papa a tou. Paske Pitit la, tout sa Papa a konnen, li konnen li, selon Jan 17 vèsè 3. Wi, si w aprann konnen laverite sou Bondye ak Jezi, w ap W ap ka viv pou toutan nan paradi a sou tè a, selon Jan 14 vèsè 6. Epitou, lefètke w ap aprann konnen Jezi, sa ap ede w, paske Jezi se pi bon egzanp sou fason pou n viv ak sou fason pou n trete lòt moun, selon Jan 13 vèsè 34 a 35. vèsè 34 a 35. Aprann laverite sou Bondye. Kounye a, nou pral aprann konnen ki sa Labib anseye pou Jezi. Plizyè ane anvan Jezi te fèt, Bondye te pwomèt nan Labib li gen pou l voye Mesi a oswa Kris la. Mo Mesi a sòti nan lang ebre, e mo Kris la sòti nan lang grèk. Sa vle di ke yo di Mesi a, ke yo di Kris la, se menm bagay la. Paske lè yo di Mesi se nan lang ebre, e Kris se nan lang grèk, sa vle di ke se menm moun nan toujou ke n ap pale. Mesi li te pwomèt la, e l t ap mete l nan yon pozisyon espesyal. Mesi a pral fè tout pwomès an Bondye yo reyalize. Anplis de sa, Jezi kapab ede w depi w kounye a. Men, anvan Jezi te fèt anpil moun t ap mande tèt yo, Kiyès k ap Mesi a? Disip Jezi yo pa t gen okenn dout se li menm ki Mesi Bondye te pwomèt la, selon Jan premye, vèsè 41, pa egzanp, Simon Pyè te di Jezi, Wou se Kris la, nan Matye 16, vèsè 16. Ki jan nou ka sèten Jezi se Mesi a? Byen lontan anvan Jezi te fèt, pwofèt Bondye te bay anpil detay nan sa yo te ekri ki t ap ede moun yo jwenn Mesi a. Kòman detay sa yo t ap ede yo? Ann sipoze yo mande w al chèche yon moun nan yon estasyon machin ki gen anpil aktivite, e ou potko janm rankontre moun sa a. Si yon moun ta ba w bonjan detay sou moun sa a, sa t ap ede w jwenn li. Se menm jan an tou, Bondye te sèvi ak pwofèt li yo pou l te fè nou konnen sa Mesi a t ap fè ak sa ki t ap rive l. Reyalizasyon tout pwofesi sa yo ede moun ki sensè yo konnen se Jezi ki Mesi a. Men, de nan pwofesi sa yo, nan premye a, 700 ane anvan Jezi te fèt, Miche te pwofetize Mesi a t ap fèt nan yon ti vil ki nan Betleyèm, Miche 5 vèsè 2, e se la Jezi te fèt vrè, Matye 2 vèsè premye, Matye 3 vèsè 9. Nan dezyèm nan, Dànyèl te pwofetize Mesi a t ap parèt nan ane 29 epòk nou an, Dànyèl 9 vèsè 25. Sa yo te sèlman de nan pakèt pwofesi ki montre aklè Jezi se Mesi Bondye te pwomèt la. Bondye montre aklè se Jezi ki Mesi a. Bondye te pwomèt pou l ba l Jan ki te konn batize moun nan yon siy pou l ka konnen kiyès ki Mesi a. Lè Jezi t al jwenn Jan pou l batize l nan rivyè Jouden an nan ane 29 epòk nou an, Jan te wè siy sa a. Labib fè nou konnen sa k te pase, men sa l te di, Apre Jezi fin batize, tousuit li monte sot anba dlo a, syèl la ouvri, e Jan wè lespri Bondye k ap desann vin sou Jezi sou fòm yon pijon. Epitou, gen yon vwa ki sòti nan syèl la ki di, Men Pitit Gason m nan, Pitit mwen renmen anpil la. Li menm, mwen pran plezi nan li, nan Matye 3 vèsè 16 a 17. Lè Jan te wè siy sa a e l te tande vwa li te konnen Jezi se Mesi a. Nan Jan premye vèsè 32, 34, jou sa a, lè Bondye te vide Lespri l sou Jezi, li te vin Mesi a. Se li menm Bondye te chwazi kòm chèf e kòm wa nan Ezayi 55 vèsè 4. Pwofesi ki nan Labib yo, pawòl Bondye te di yo ak siy Bondye te bay nan moman batèm Jezi montre Jezi se Mesi a. Men ki kote Jezi te sòti e ki kalite moun li ye? Annou wè ki sa Labib di sou sa. Labib anseye Jezi t ap viv nan syèl la byen lontan anvan l te vin sou tè a. Miche te fè konnen Mesi a te la depi digtann tan. Nan Miche 5 vèsè 2, plizyè fwa Jezi te fè konnen li t ap viv nan syèl la anvan l te vin fèt antanke moun. Nan Jan 3 vèsè 13, annou li vèsè sa pou nou kapab wè. Nan Jan 3, ok. Nan Jan 3, nan Jan 3 vèsè 16, nou kapab wè, nou kapab wè kòman Jezi li menm li se Mesi a, Jan 3 vèsè, nan Jan 14 vèsè 28, nan 1 Korentyen 11 vèsè 3. Se sèl Bondye ki Bondye Toupisan an. Nan Jenèz 17 vèsè premye, li se sila a ki nan pi gwo pozisyon an e ki gen plis pwisans nan tout linivè. Bondye ak Jezi, Pitit Gason l lan, te fè plizyè milye ane ap travay ansanm anvan kreyasyon syèl la ak tè a. Yonn dwe renmen lòt anpil. Mezanmi! Hum! Ah, se bagay sa k ap twouble lemonn, frè e sè. Yonn dwe renmen lòt anpil, selon nan Jan 3, vèsè 35. Gen nan Jan 14, vèsè 31, Jezi te tèlman byen imite kalite Papa l genyen yo, Labib di li se pòtre Bondye envizib la. Paske vrèman, kretyen, lè nou wè, n ap gade lavi Jezi li menm, li pa t janm fè anyen ki mal nan tout tan kreyasyon Papa l te voye l sou latè. Li te ka deside pou l pa t sèvi fè travay Papa a, tankou zanj rebèl yo, men non, li te obeyi tout lwa e tout kòmandman Bondye yo. E Papa l yo, se sa ki fè Bondye te renmen li anpil, anpil. Bondye te renmen l. Labib di li se pòtre Bondye envizib la nan Kolosyen premye vèsè 15. Pitit ki gen anpil valè pou Bondye a te dispoze kite syèl la pou l vin fèt sou tè a antanke yon moun. Kòman sa te fèt posib? Pa mwayen yon mirak, Bondye te transfere lavi Pitit Gason l lan nan vant yon fi vyèj ki te rele Mari. Donk, se pa t yon gason sou tè a ki te papa Jezi. Se konsa, Mari te fè yon pitit gason ki pafè e li te rele l Jezi, selon Lik chapitre premye, vèsè 30 a 35. E ki kalite moun Jezi te ye? Ou ka aprann anpil bagay sou Jezi, sou lavi ak sou kalite l yo lè w li kèk liv nan Labib, tankou Matye, Mak, Lik ak Jan. Yo rele liv sa yo Evanjil. Piske Jezi sanble ak Papa l anpil, sa nou li nan liv sa yo kapab ede nou tou pou n aprann konnen Bondye pi plis, pli byen. Se sa k fè Jezi te ka di, Moun ki wè m wè Papa a tou, nan Jan 14, vèsè 9. Anpil moun rele Jezi Anseyan, nan Jan premye, vèsè 38, nan Jan 13, vèsè 13. Youn nan bagay ki te pi enpòtan Jezi te konn anseye, se te bon nouvèl Wayòm nan. Ki sa Wayòm nan ye? Se gouvènman Bondye a ki pral dirije tout tè a detan l nan syèl la e ki pral pote benediksyon pou moun ki obeyi Bondye yo, nan Matye 4, vèsè 23. Tout sa Jezi te konn anseye se te pawòl Bondye. Jezi te di, Sa m ap anseye a, se pa pawòl pa m, men se pawòl sila ki voye m nan, nan Jan 7 vèsè 16. Jezi te konnen Bondye vle moun yo konnen bon nouvèl konsènan Wayòm Bondye a ki pral dirije tout tè a. Ki kote Jezi konn anseye? Tout kote li te jwenn moun li te konn anseye andeyò kou lavil. Li te konn anseye ni nan bouk, ni nan mache, ni kote moun te konn adore Bondye, ni lakay moun. Li pa t atann pou moun vin jwenn li souvan. Li te konn travay di, li te konn pase anpil tan ap anseye moun e l te bay tout li menm nan travay sa a. Poukisa? Paske l te konnen se sa Bondye te vle l fè e paske li te toujou obeyi Papa l. Nan Jan 8, vèsè 28, 29, Jezi te konn preche tou paske l te gen pitye pou moun. Li te gen pitye pou moun lè w li nan Matye 9, vèsè 35 a 36. Li te ka wè chèf relijye yo pa t anseye laverite sou Bondye ak sou Wayòm li an. Nou dwe preche, frèzesè, patou i gen moun. Si yon moun ap preche moun nan legliz yo, yo pa asèpte moun sòti nan legliz yo pou al preche yon lòt kote. Men jodi a, kote nou sot li la, Bondye pa di sa. Jezi, li di li te konn preche patou. Li preche toupatou kote l wè moun. Nan mache, nan lari, bò lamè, li mèt se te bò vodou, nenpòt kote Jezi rankontre avèk moun, li preche yo pawòl Bondye a. Sa vle di ke mwen menm avèk ou, sa ban nou yon gwo egzanp, nou dwe preche la parole de Dieu, mes frères et sœurs. Nou pa dwe rete kanpe yon sèl kote, men nou di gremesi la teknoloji. Menm si nou chita lakay nou, nou kapab preche pou lemond antye, pa egzanp. Nan priyè ke m fè, m konn mete yo on, mwen mete yo online, lè m te fè priyè de gerizon, mwen gen moun ki jis an Afrik, mwen te louvri liy lan pou mande èd de la priyè. Sa k fè li fèmen, kounye a li pa louvri menm jan ankò, men tout fwa moun bezwen lapriyè, mwen ka toujou ede w lapriyè, paske se lapriyè Bondye yo ye, e anplis de sa ou gen videyo yo ansanm avèk ou, a nenpòt lè ke ou menm ou gen yon pwoblèm, mes frères et sœurs, ou kapab tande yo, pou w kapab pale la parole de Dieu, paske nou fè yo tankou yon etid biblik ke ou menm ki tande videyo sa yo, ou ka preche moun. I gen yon moun jis an Afrik ki te mande lapriyè pou jis moun an Afrik ki t ap soufri ak yon maladi ki te prèske mouri. E i gen nan yo tou ki konn voye mesaj ki di si m ap viv jodi a, se gras a priyè sa yo. E mwen te wè yon mesye ki te mete li, de pye l te koupe, frè e sè. De pye l koupe. Li pa t esplike nan ki fason de pye l te koupe, men sèlman li te voye nan Facebook mwen, mwen wè li de pye l koupe. E kòman li santi li byen avèk priyè sa yo. Sa vle di ke menm lè w chita lakay ou, ou kapab preche levanjil, ou kapab pale la parole de Dieu. E gras a teknoloji, le monde entier, kote m ap pale la a, ap tande. E gras a teknoloji toujou, e yo ka tradui tout mesaj sa yo nan lang ke yo vle. Mwen menm m ap preche an kreyòl, gen ki tradui l an anglè, vrèman mwen tande, mwen wè anpil moun tradui yo an anglè, yo tradui yo an espanyòl, yo tradui yo an fransè, yo tradui yo, sa vle di ke pawòl la ap preche patou nan lemond antye. Non sèlman y ap tande videyo yo, fason ke m fè yo, moun nan ka preche levanjil. Depi l anvi preche levanjil, paske nou pale de vèsè bay vèsè, e l ka di w men ki kote ke nou tande tèl vèsè, tèl vèsè, selon tèl vèsè, tèl vèsè. Ebyen, se konsa. Levanjil la dwe preche patou. E se sa k fè li te vle ede plis moun posib pou yo tande bon nouvèl la. Jezi se te yon moun ki te renmen moun e ki te konn pran ka moun. Li te janti e moun te alèz pou pale avè l. Menm timoun piti te renmen ret bò kote l, selon Mak 10, vèsè 13 a 16. Jezi te toujou aji yon fason ki jis. Li te rayi kòripsyon ak enjistis, selon Matye 21, vèsè 12 a 13. Bondye te rayi enjistis. Bon, Jezi te rayi kòripsyon. Li pa t renmen bagay sa yo. E li montre nou ke Bondye, Jezi te gen yon fason ouvè. Sa vle di, mwen menm avèk ou k ap preche levanjil jodi a, nou dwe louvri pòt la pou nenpòt moun, keseswa moun ke l te ye a, ke l te yon adiltè, ke l te vòlè, ke li te nenpòt moun ke l te ye a, frè e sè, nou dwe louvri pòt bay moun sa yo pou yo ka santi yo alèz, pou yo kapab pale ansanm avèk nou. Mwen menm avèk ou, nou fè anpil erè. Nou chwazi moun. Nou santi nou gen kalite, nou santi nou enpòtan pase lòt. Nou pa dwe aji konsa. Nou pa dwe aji konsa, selon Mak 10, 13, 16, li fè nou wè kòman Jezi li menm li te toujou alèz ak tout moun. Tout moun te ka pwoche bò kote l, timoun kon granmoun, pòv, nenpòt moun. E nou kapab wè kòman pwostitiye a, fanm pwostitisyon an, li vini pa bò kote Jezi, dlo zye l tonbe sou pye Jezi, li lave pye Jezi, li pafime pye Jezi, li bobo pye Jezi, li siye pye Jezi a cheve l. Fanm nan te desann jiskatè devan Bondye pou l te jwenn padon pou peche l, malgre Farizyen yo t ap di, O, e pa Jezi kite fanm nan pwoche bò kote l, si l te konn fanm sa ki fanm li te ye, li pa ta va janm kite l. Men Jezi te gen repons pou yo, frè e sè. Jodi a, nou dwe louvri pòt pou tout moun kapab apwoche pa bò kote nou. Nou pa janm konnen si se pa mwayen konsa moun nan ka repanti, li ka twouve, paske gen defwa moun nan vle pale avèk ou, li pa kapab. E ou menm tou, ou pa louvri pòt ba li pou l antre lakay ou, paske w santi w twò enpòtan. Jezi pa te pran pòz enpòtans sa yo, Jezi te louvri pòt bay tout moun. E si nou, mwen menm avèk ou, se pitit Bondye, e se Jezi n ap suiv, nou dwe fè menm bagay. Nou dwe louvri pòt bay tout moun pou rantre pa bò kote nou. Se pa pou fè zak malonèt sal non. Lè fanm pwostitiye a te vin kot Jezi, se pa anyen mal, Jezi pa t louvri pòt ba l pou l te fè okenn anyen ni nan relasyon avèk li. Men Jezi te deja wè nan kè l fanm nan te vle chanje. Fanm nan te vle chanje. Ebyen, lè l te fin demontre Jezi tout renmen sa yo ke l gen nan kè l pou li, Jezi te di w mèt ale, peche w yo padone. Nou dwe louvri pòt bay moun, frè e sè, mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe fè sa. Men Jezi te toujou respekte fi e li te bay yo valè. Nan Jan 4 vèsè 9, 9 a 27, Jezi te vrèman gen imilite. Pa egzanp, yon jou swa, li te lave pye apot li yo, yon bagay nòmalman se yon sèvitè ki te konn fè l. Selon Jan 13, vèsè 2 a 5, Jan 12, vèsè 17. Jezi te montre yo ke se pa yo menm sèl ki ka lave pye l. Jezi te montre yo kòman pou yo te kapab gen imilite antre yo youn ak lòt e pou lòt moun tou. Menm jan mwen ka lave pye w, ou ka lave pye m. Menm jan ou ka lave pye m, m ka lave pye w. Ebyen, Jezi te trase egzanp sa a pami yo. Li te lave pye tout disip li yo. Li gen nan yo ki te refize pou Jezi te lave pye yo. Jezi te di, ou pa konprann kisa m ap fè la. E lè Jezi te esplike, li di, o Jezi, se pa sèl pye m pou lave, lave tout mwen menm. Epi Jezi te di, non, se sèl pye w, Pyè, se sèl pye w. Ebyen, frè e sè, se te konsa. Se konsa nou dwe yon moun ki onèt e yon moun ki dwe ede. tout moun san patipri, si nou se pitit Bondye, si nou se moun k ap sèvi Bondye. Jezi te konnen sa moun yo te vrèman bezwen e li te vle ede yo. Sa te parèt aklè lè l te sèvi ak pouvwa Bondye te ba li pou l geri moun pa mwayen mirak nan Matye 14, vèsè 14. Pa egzanp, i gen yon mesye ki te gen lèp ki te vin kot Jezi e li te di l, Depi w vle, ou ka geri m. Alelouya! Sa te fè Jezi mal lè l te wè jan mesye sa a te gen doulè e li t ap soufri. Li te gen pitye pou li e l te vle ede l. Se sa k fè Jezi te lonje men l, li touche mesye a e li di l, Wi, mwen vle geri w, mwen vle ou geri. Epi msye ki te malad la geri, nan Mak chapitre premye vèsè 40 a 42. Èske w ka imajine jan mesye sa a dwe te santi l? Li te kontan. On moun ki yo te retire, yo lage l nan forè, frè e sè. Hein, lavi l fini ki kite fanmi l. Epi Jezi gen imilite pou li, li geri l. Li santi l kontan. E se menm jan an tou, si ou menm ou kouche ou malad, epi w priye Bondye, Bondye geri w, kò w ap kontan. Wi, kè w ap kontan. E si Bondye vle, li ka fè kè lemonn kontan ankò. Si l vle, li ka geri depi se moun ki gen kowonaviris nan yon rega sèlman. Depi l vle. Depi l vle. Nan ti rega sèlman, sa sifi pou tout moun lemonn antye delivre, frè e sè. E li genyen anpil kè sansib. Li te toujou fidèl ak Papa l. Jezi se bèl egzanp antanke moun ki obeyi Bondye kèlkeswa sa k te rive, kèlkeswa sa k te rive oswa kèlkeswa sa ènmi l yo te fè l, li te ret fidèl ak Papa l. Alelouya! Frè e sè, mwen menm avèk ou pafwa nou gen gwo san, kè nou wo. Ebyen, dyab la pafwa l voye moun atake w. Nou dwe gen kè poze. Piga nou di oh si l pa konn kiyès mwen ye. Whatever relasyon ou, whatever moun ou te ye a, lè dyab la voye atake w, pran prekosyon. Nou wè jan yo te atake Jezi pandan l t ap preche la parole de Dieu. Yo mete men nan kòlèt li. Jezi retire men yo trè dousman. Se pa paske Jezi pa t gen pouvwa. Jezi fin pote yon pawòl, li pa di anyen pou moun yo te kapab pran l, vle pran l pou lage l nan tou a. Eben yo charye Jezi pou al lage l anba. Jezi retire l pami yo, epi l tou kite Jerizalèm, l al rete Kapènawòm. Pa fè fòs ak dyab la, kite Bondye fè fòs pou ou. Kite m di w yon bagay trè klè, lè sa m te gen 18 an, sa ki te pase. Mwen, nan 18 an, lè sa a, mwen kolèj. Mwen te nan medikal. An menm tan, mwen t ap fè lekòl. Mwen t ap ansèye nan kindergarten, jardin d'enfants. Mwen t ap ansèye timoun yo 8 è pou midi. Le jou sa te pase a, se te yon jou vandredi, mwen pa t gen klas pou mwen menm nan lekòl mwen, men le vandredi yo lage timoun yo trè bonè, yo lage yo bò 11 è. Pandan 11 è, mwen lage sot fè lekòl epi mwen pral lakay mwen, nan wout kote m prale lakay mwen epi m santi m pa byen. Mwen santi mwen gen yon fyèv nan kò m, men m pa gen fyèv vrèman. Men se te Bondye ki t ap prepare kò a pou yon bagay espesyal, men m pa t konnen. Epi pandan m ap prale, m santi m gon fyèv, m santi kò m cho, men manyen kò m, m pa wè kò m cho. Men andedan m, mwen santi yon dife k ap limen. Epi mwen di manman m sa, men mwen te gen yon zanmi mwen ki t ap travay nan yon klinik, epi mwen rele li, mwen di m ap vin nan klinik lan paske se vandredi, e p ap gen samdi, dimanch. M ap vin nan klinik lan, m santi m gon fyèv. Epi l di, Rosna, kaye a gentan plen, yo gentan pran tout moun yo gen pou pran yo. Yo gentan pran tout non moun yo, men toutfwa, vini, si gen yon moun ki an reta, m ap pase w nan plas moun nan. E vrèman, mwen te fè sa jan l te di m nan. Epi te gon moun k anreta yo pase m vrèman. Ki fè m ap esplike w sa vrèman, mes frères et sœurs, se pou w pa awogan. Piga w awogan. Dyab la li menm li konnen lè yon bagay enpòtan pwal rive e li vle kanpe w pou w pa al fè travay Bondye a. Paske nan wout la, li pa fasil, li pa fasil. Mwen sòti, mwen pa malad. Men m santi m gon fyèv, men mwen pa gen fyèv vrèman. Epi, pandan m ap monte lakay mwen, frèzesè, 3 blòk ki rete, mwen kanpe m ap tann bis, mwen pa ka twouve. Epi, m di a kite m mache, nenpòt kote m twouve l, m a monte. Epi m kontinye mache, mwen pa janm jwenn okenn bis pou m al lakay mwen. Apre 3 blòk pou m rive lakay mwen, mwen wè yon kamyonèt k ap vin sou mwen, frèzesè. Li pa kamyonèt ki nan lokalite a ki abitye fè trafik nonplis. Mwen pa konnen l. Mwen pa konn wè l. Se la m rete. Mwen ta konnen kamyonèt la? Mwen pa konnen l. Mwen wè kamyonèt la ap vini ak yon vitès ki siperyè. Epi ankò, moun k ap travay nan machin nan, li kwaze pye l dèyè machin nan, li louvri de men l, l ap danse. Sa vle di andedan machin nan, gon mizik k ap manje tan. Moun ki chita adwat chofè a, li desann vit la, li lonje men l deyò, l ap danse. Chofè a ap kondi machin nan ak yon men. Epi lòt men an, li mete l deyò tèlman mizik la fin wè mò. Frè e sè, tande sa m ap di w la a wi. Y ap danse, y ap danse! Men gen yon dlo ki atè a, machin ki fè zòn nan konnen dlo a atè a. Li konnen dlo a atè a. Machin sa a pa konn si dlo a atè a, li byen yon bon valè dlo. Epi men mwen menm ki vin rankontre ak machin sa egzakteman bò dlo a. Mwen pase akote dlo a, machin nan pa konnen si dlo a atè a vrèman, paske l pa machin zòn nan. Epi l rantre nan dlo a, yon dlo ki sal, santi atè a. Li rantre nan dlo a ak yon tèlman gwo fòs, ou konnen l pa konnen. Ak yon gwo fòs. M pa bezwen di w sa k pase. M ap pase arebò dlo a. Machin nan rantre nan dlo a ak yon fòs. Mwen benyen latèt opye avèk dlo santi a. Latèt opye. Machin nan tèlman rantre ak fòs nan dlo a, menm vwazinaj kay yo pa lòt bò, l ap rantre nan lakou yo, e pa rantre konsa non, fòltije anlè pou fòltije nan kay moun yo konsa, paske machin nan tèlman an fò, ap kouri ak vitès. Frè e sè, m benyen, m benyen avèk dlo santi a. Mwen benyen latèt o pye. Epi, lè m fè sa, m ap mache, de zye m fèmen, m ap chache fason pou m netwaye zye m ki plen dlo santi, latèt o pye. Tout rad mwen mouye nèt, tèt mwen mouye nèt, tout kò nèt, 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 paske m te byen pre dlo a. Epi m pa di anyen, frè e sè. M pa di anyen, anyen, anyen. Epi m ap chache fason pou m ka pouse dlo k sou tèt mwen ale pa dèyè, epi pou m ka chache fason pou m twouve, pou m retire pe dlo nan zye m pou m ka wè klè. Paske m pa wè klè. Dlo sal ap sòti nan tèt mwen, tonbe nan bouch mwen, nan zòrèy, toupatou. Epi m pa di anyen. Epi m ap mache pi devan toujou. Epi vwazinaj yo ki te adwat agoch ki wè m benyen konsa, m pa kanpe pale ak pèsòn moun. Epi m tande yonn di, O non, se pa jan de timoun sa yo. Yo toujou janti, yo toujou di moun bonjou. Epi m wè, sa w tande a, moun adwat, agoch, gentan sòti deyò a pou yo bloke lari a. Paske mesye a benyen m avèk dlo santi sa a konsa. Frè e sè, se te travay dyab la, tande! M apral esplike w sa k fè se te travay dyab la, paske Letènèl li menm, li te deja prepare m pou yon travay ki espesyal ke l ta pral fè lejou, frè e sè. Bondye fè yon sèl travay nan fanmiy mwen, mwen pa konnen, se sèl Bondye ki te ka Bondye, men frè e sè, mwen gen 4 frè. Pa egzanp, pou mesye sa ta benyen m ak dlo sal sa konsa, ou pa ta va konnen reyaksyon frè yo. Ban m di w sa Bondye fè. Mwen gen yon frè m ki gwo bòs. Se te nan vandredi, bòs la di, pi gwo bòs li a di fòk travay sa fini jodi a. Frè m nan rete yon lè anplis, li te dwe vin lakay la a 5 è, li pwolonje l pou l vin a 6 è. Sa vle di frè m nan nan travay. Mwen gen yon lòt frè m ankò ki fè lekòl. Frè m nan rantre lavil, li konn vini depi 6 è, li di kite l rete anplis pou l vini bò 7 è. Tande travay Bondye wi! Mwen gen yon lòt frè m ankò, se pa moun ki renmen rete deyò. Li anpeche li vini yon jan ki pli ta anndan kay la. Bondye bloke tout bagay sa yo, se dekwa pou pa gen okenn kontraryete pou travay la ka fèt. Ki travay ki pwal fèt ou menm? Yon bòkò ki pwal asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl li le jou dyab la deja pare pou l ka bloke sa. Se sa ki fè m di w piga w renmen fè move san. Pa inève. Bondye di w sa. Pa fache, pa inève. Epi Letènèl te deja planifye tout bagay yo, li menm ki deja wè plan dyab la, enpi l bloke yo. Se sa ki fè m di w, menm lè Bondye di, Jezi di, menm lè mwen pa anpeche bagay mal yo rive, se konsa tou se pa mwen k fè yo rive. Men Bondye te vle lejou travay li a te fèt, li bloke tout aktivite ki te kapab anpeche travay sa fèt lejou. Lè m fè sa m rive nan lakou m, lè manman m ap tann mwen lakay la, lè m fè sa m parèt sou li, se de men l li met nan tèt. Li di, Ah! Wezna, sa k pase w? Epi se la m kòmanse kriye. Epi m di, Se yon machin wi ki benyen m konsa. Epi l di, Kisa w di? M di m pa di anyen non, epi m ap rele, m ap rele kounye a, m ap kriye. Men frèzesè, mwen antre nan chanm mwen, mwen antre lakay mwen, mwen retire tout rad sal yo, mwen lave, mwen benyen, m lave cheve m, m retire tout, epi m met yon rad pwòp sou mwen. Mwen pa pale a pèsòn moun lakay la. Epi m fèmen pòt chanm mwen, mwen bloke l andedan. Epi m pran yon liv, m ap chante, m ap bay Bondye glwa. M ap bay Bondye glwa. Li gen yon chante kote m rive, pa deyò a plen moun ma frè, mes frères et sœurs. Deyò a plen moun. Yo vin wè kòman m ye. Mwen pa, Bondye fè m te gentan lòk pòt mwen andedan. M ap chante, m ap bay Bondye glwa. Epi gen yon chante kote m rive, yon chante ki di, Èske w genyen yon kote pou ou kache? Lè twonpèt la va sone, kote ou va kache? Zanmi m ou bezwen jwenn yon kote pou ou kache. Epi m ap chante chante sa, frè e sè, avèk yon fòs. M ap chante! Epi se la, mesye, yon mesye ki gen yon satan nan tèt li, e m di w deyò a plen moun. Yo vin wè kòman m ye pou yo wè kisa ki pase. E mwen menm mandan mwen lòk pòt chanm mwen k ap chante. Epi mwen tande yon moun ki frape pòt chanm mwen an bo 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 bo. Pandan l frape pòt chanm nan, epi mwen kanpe, m al louvri pòt la. Mesye sa te gen yon satan nan tèt li, e se te li menm, se yon bòkò ke l ye. Letènèl te vle repanti le jou. Epi, pandan mesye a frape pòt chanm mwen, epi mwen fè sa, mwen leve nan sou kabann mwen, epi m louvri pòt la, epi mesye a fè sa, l leve men l anlè pou l al ban m yon kalòt. Le Sentespri de Dye frape l atè. E sa m ap di w la, li reyèl. Le Sentespri de Dye frape mesye a atè, li tonbe, pow! Epi sa move lespri k te nan tèt li a sòti la menm. Epi l rele anmwe. Li rele anmwe, priye pou mwen, anmwe, anmwe. Li tonbe nan pye m, l ap rele anmwe. Epi mwen priye pou mesye a. Li di m al rele predikatè yo, al rele pastè, al rele sesi. Mwen fin priye pou li, m al rele pastè, m al rele predikatè, mwen rele tout moun, yo vin priye pou li ankò, frè e sè. Le jou Bondye fè yon gwo travay. Lè m sòti deyò, mwen pral rele, m fin priye pou mesye a, lè m sòti deyò, mwen wè lakou a ranpli avèk moun. Epi gon matant mwen k rele m, li di vin ba l ou. Epi m al kote l, li di nou konbyen k t andedan an? M di se mwen menm sèl. Li di Rosna, pa ban m manti. Se pa t ou menm sèl k andedan an. M di matant ou ka kwè m, se mwen menm sèl ki t andedan an. Li di non, mwen pa t tande vwa w sèl. Sa ki fè m wè ou m ap di ou menm, lè w ap bay Bondye glwa, mete w nan kondisyon pou bay Bondye glwa. Ou dwe yon moun ki obeyisan. Bondye ka sèvi avèk ou jan l vle. Ou dwe mache nan lajistis. Bondye anvwaye zanj li. Fi a di, mwen pa tande vwa w sèlman, mwen tande vwa yon pakèt zanj k ap chante alelouya. Mwen tande vwa yon pakèt zanj k ap chante andedan an. Piga w ban m manti, vwa sa pa t vwa w. Letènèl voye zanj li. Epi lejou, mesye a konvèti. Mesye a konvèti, frè e sè. E vrèman, mwen te kapab wè lejou, Lespri Bondye te avè m. Mwen, lè tout moun pè, tout moun pè pou rantre nan chanm bòkò a, pou al debagaje chanm nan. Mwen rantre, mwen pran depise bagay ki t anwo tab, tout vye boutèy, kivèt blan, gode blan, o alelouya. Nan non Jezi, mwen ramase yo, m al lage yo nan kafou a, mwen mete dife nan yo, o non de Jezi. O non de Jezi. E si m ta di w sa, mesye sa ki tounen vin jwenn Bondye a, ki te nan Jezi, ki te kite patiraj li, dyab la te fè l kite patiraj li a, ki retounen an frè e sè, mesye sa, avan mesye sa mouri, mesye sa fè mirak. Petèt ou ka di se pa vre, men se reyèl. Mesye a fè mirak. Mesye sa priye pou moun yo geri nan priyè di maten nan legliz la. Mesye sa ap gen 200 moun le maten nan priyè l ap dirije le maten nan legliz. 200 moun. E moun nan zòn nan te etone pou te wè yon bagay konsa. Kòman moun ap vin legliz nan maten pou yo priye? Ki moun yo ye? Moun ki poko menm asèpte Jezi. Poukisa yo rantre la? Yo di lè yo pase rantre la, yo vin fon priyè avan y al louvri biznis yo, Bondye fè yo pase yon bon jounen, yo vann. Se pa menm jan kon wè lontan. Moun sa yo chak maten anvan y al louvri biznis yo nan priyè di maten, 5 è pou 6 è. Moun sa yo pase la, yo vin fon priyè, i gen nan yo k asèpte Jezi. Frè e sè, si Bondye pa t gentan anpeche e bloke dyab la, mesye sa pa t ap asèpte Jezi le jou. Paske dyab la te gentan prepare twòp, li te mete twòp pyèj pou l benyen m ak yon dlo santi, epi Bondye bloke tout bagay. Frè m ki te pou la, ki pou t al revandike yo pa la, sa ki pou la, moun ki pou la. Le jou, mwen menm a manman m sèl ki lakay la. Mwen menm a manman m sèl. Bondye bloke tout moun ki pou ta pale epi kite travay li fèt. Ki fè m di w sa, ou pa dwe awogan. Ou menm k ap sèvi Bondye, ou pa dwe awogan. Kite Bondye fè travay li. Paske travay la se pa ou k ap fè l, se Bondye k ap fè l. Kite Lespri Bondye travay nan ou menm. Paske dyab la anplwaye tout sòt de bagay pou lage w atè. Lè w wè yon frè w tonbe, espesyalman moun k ap preche, lè w wè pastè tonbe, lè w wè prèt tonbe, lè w wè predikatè tonbe, pa ri. Paske yo menm yo nan konba avèk yon espri envizib ke ou menm ou pa ka wè, dyab la pa pral atake w. Mesye sa a ki retounen vin jwenn Bondye, dyab la pran l, li te fè l al limen chandèl la. Se yon moun ki t ap sèvi Bondye. Dyab la di, mesye sa a ban m twòp pwoblèm. E lè mesye a esplike kòman li te fè sòti legliz, sa pou nou pran anpil prekosyon, nou menm k ap sèvi Bondye. Paske dyab la gen trik pou l kapab lage moun atè. Li gen trik. Lè w wè moun nan tonbe, se pa bat bravo, pa bat bravo pou di w te wè sa pou li, se pa vre mon frè. Se pa vre ma sè. Paske dyab la fwape. Gade tout chemen l pase. Benyen m ak yon dlo santi tout bouch mwen, zòrèy mwen, tout kò m. Bondye pa kite m di yon mo. Moun kanpe pa dèyè m pou bloke wout, pou kapab di, poukisa l fè sa? Bondye pa kite m kanpe pou poze okenn kesyon. Dwat lakay mwen. Epi travay Bondye a fèt. Sa Bondye te vle le jou ki fèt la, li anvwaye zanj li pou w ka fè travay la. Se sa ki fè m share ti istwa sa avèk ou, se pou ou menm pou w pa awogan tande, pa awogan lè w ap sèvi Bondye, ke w te pastè, prèt, ke ou te predikatè, piga w awogan tande, paske dyab la ap sèvi nenpòt bagay pou l lage w atè, pou travay Bondye a pa reyalize. Men Bondye rete pi pre Bondye chak jou, epi Bondye li menm l ap rete pi pre w chak jou, li p ap kite bagay mal yo rive, travay li, li gen pou l fè a se li l ap fè paske li di moun ki pou mwen yo, se papa m ki ban m yo, e pa gen pèsòn moun ki ka retire yo nan mwen. Mwen tande nenpòt moun, mwen louvri pòt pou nenpòt moun vini, men moun pa m yo. Alelouya, alelouya. Moun pa mwen yo, se Papa m ki ban m yo, pa gen pèsòn ki ka retire yo nan men m. E se vrèman, vrèman vre, pou kote mesye sa sòti, se moun pa l Bondye li ye vre. Bondye pa kite l pèdi. Bondye pa t kite mesye sa pèdi, frè e sè. Se sa ki fè, monchè, pawòl sa ansanm avèk ou, li di Jezi se te yon moun ki te saj anpil. E li te louvri pòt pou tout moun ka vin wè li. Menm lè Jezi te mouri anba gwo soufrans, li te ret fidèl ak Bondye. Nan Filipyen 2 vèsè 8, imajine kantite soufrans li te dwe te andire jou l t ap mouri a. Yo te arete l, fo temwen te akize l, kòmkwa li t ap fè blasfèm, jij kòwonpi te kondane l, foul moun t ap ri l, sòlda te sòti sòtire l e yo te kloure l sou yon poto. Lè l t apral mouri, li te di byen fò, Sa reyalize. Nan Jan 19, vèsè 30. Twa jou apre lanmò Jezi, Bondye resisite l e li ba l kò yon espri, selon 1 Pyè chapitre 3 vèsè 18. Kèk semèn apre, Jezi te retounen nan syèl la, li te chita adwat Bondye e li t ap tann Bondye fè l vin wa, nan Ebre 10 vèsè 12 a 13. Piske Jezi te ret fidèl ak Papa l kounye a nou gen posibilite pou l viv pou toutan nan paradi a sou tè a, jan Bondye te deside a. Nan jan Bondye te deside a. Apre sa, nou pral wè ki jan lanmò Jezi fè l vin posib pou nou viv pou toutan, frè e sè. Nou sot pale de Jezi. Ki jan e ki kalite moun ke Jezi te ye? E nou menm jodi a, ki kalite moun nou dwe ye? E m sot ba w yon istwa ki trè klè, yon istwa ki reyèl ki te pase mwen menm. Ki moun ke nou te ye? Menm si gen moun k ap bal manti sou nou, y ap di nou fè yon pakèt bagay nou pa janm konnen, yo kondane nou amò, nou dwe rete fidèl a Bondye. Nou dwe rete fidèl a Papa nou. E dapre mesaj pawòl Bondye nou sot li la a, li fè nou konnen Jezi pa t janm fè okenn peche. Malgre tout atak yo te fè l, yo ri sou li, yo imilye l, yo bat li, yo kloure l sou lakwa, li pa janm di anyen. paske l te vle fè Papa l plezi. Ebyen, nou menm tou, nou dwe fè Bondye plezi. Bon, nou pral pase sou tout sa yo ke nou sot li pou ou jodi a. Kiyès Kris la ye? Wou se Kris la, nan Matye 16 vèsè 16. Kijan nou fè konnen Jezi se Mesi a? Selon Matye 3 vèsè 16, 17. Se sa k fè nou konnen Bondye se te Mesi a, selon Jan premye vèsè 32, 34. Bondye te fè konnen Jezi se Pitit li. Te fè konnen Jezi se Pitit li. Nan Miche 5 vèsè 2, Matye 2 vèsè premye, vèsè premye, 3 a 9, Jezi te reyalize tout pwofesi konsènan Mesi a. Jezi te fè tout travay Papa l. Tout sa li te voye l fè, li te fè tout. Jezi te fè tout san manke anyen, paske l te vle fè Papa l plezi. E nou menm jodi a, nou dwe fè Bondye plezi, nou dwe fè Jezi plezi, akoz san ke l te koule pou nou sur le bois du Calvaire. Nou dwe konprann sa. Nou dwe konprann poukisa ke san l te koule pou nou, frè e sè. Jezi te yon zanj nan syèl la anvan l te vin sou tè a. Ki sa Jezi te ye? Jezi se te yon zanj ki te nan syèl la avan l te vin sou tè a. Li desann sot nan syèl la, selon Jan 6, vèsè 38. Ki sa Jezi t ap fè nan syèl la? Nan Kolosyen vèsè 15 a 16, li pale nou ki sa Jezi t ap fè nan syèl la. Bondye te kreye Jezi an premye, apre sa, li te sèvi ak Jezi pou l fè tout lòt bagay. Jezi te pase plizyè milye ane ap aprann nan men Papa l. Te pase plizyè milye ane ap aprann nan men Papa l, jis li te vin devni yon sèl ak Papa a. Tou sa Papa a te fè, se li menm Jezi di li te fè. Pa egzanp, ou menm ki gen pitit ou, w ap aprann li pou dèzane, dèzane. Ebyen, tou sa ou menm ou aprann pitit la, li aprann yo, se sa li menm, jan w aprann nan. Bon, pa egzanp, w ap montre pitit ou fè manje. Jan w montre l fè manje a, se konsa l ap aprann fè manje a tou. Ebyen, se konsa Jezi, tout sa Bondye te aprann, e Bondye te montre, te konn fè yo, li te montre Jezi tout pou l fè yo. Nan Lik premye vèsè 30, 35, Bondye te voye Jezi sou tè a. E Bondye fè nou konnen Jezi se yon moun ki renmen moun. Ki timoun yo vin jwenn, li te di nan Mak 10 vèsè 14, kite timoun yo vin jwenn mwen. Poukisa l te di sa? Paske l te di, paske wayòm Bondye a, se pou yo. Se pou yo. Nan Mak 10, vèsè 13 a 16, Jezi te janti e moun te renmen pale avè l. Nan Jan 4, vèsè 9, 27, Jezi te respekte fi e li te bay yo valè. Mesye yo, bay fanm yo valè. Moun k ap sèvi Bondye yo, bay fi yo valè, pa imilye yo. Pa imilye yo, selon kote nou sot li la a, nan Matye 4 vèsè 11, Jezi te, non, kote nou sot li la a, nan Jan 4 vèsè 9, 27, Jezi te respekte fi e li te bay yo valè. Lè yon fi, ou marye ak yon fi, ou dwe ba l valè. Poukisa? Fi pase anpil mizè pou l fè pitit, pou ede w, pou okipe w. Bondye te fè fi yo, se pou nou te renmen yo, pou nou ba yo valè. Si ou se moun k ap suiv Jezi, si w pa t konn bay fi valè, depi jodi a, ou dwe kontinye fè sa, ou dwe kòmanse fè sa. Ou dwe bay fi valè. Paske Jezi te bay fi valè. Selon Jan 4 vèsè 9, 27, li di li te respekte fi yo e li te ba yo anpil valè. Nan Jan 13 vèsè 5, 2, Jan 13 vèsè 2 a 5, Jan 12 vèsè 17, Jezi te gen imilite. Jezi te gen imilite. Matye 9, 35, 36, Mak 1 vèsè 40 a 42, Jezi te dispoze ede lòt moun. Nou dwe ede lòt moun paske nou se pitit Bondye. Jezi te dispoze pou ede lòt moun. Ki moun Jezi te dispoze pou l ede konsa? Moun ki nan difikilte, moun ki nan pwoblèm. Jodi a se travay mwen menm avèk ou pou nou ede lòt moun ki nan pwoblèm, mes frères et sœurs, moun ki nan difikilte. Se pa moun ki pa nan pwoblèm. Jodi a nou wè moun yo fè bagay yo kontrè. Olye yo ede moun ki nan difikilte pou regle pwòp zafè yo, yo regle ede moun ki pa menm bezwen èd yo a. Lè sa w pa jwenn okenn benediksyon nan sa, paske moun nan pa t gen ijans, se jis pou te fè tèt ou plezi, men se pa Bondye ke w t ap fè plezi. E Bondye di nou dwe ede moun lòt moun. Jezi toujou fè volonte Bondye. Men fini travay ou te ban m fè a. Alelouya. Labib fè nou konnen Jezi te toujou fè volonte Papa l. Paske Papa l te voye l pou te fè yon travay, li fè egzakteman sa Papa l voye l fè avèk respè, avèk imilite. E li te rete fidèl a Papa l. Epi, Bondye di, Mwen fin fè travay ou te ban m fè a. Lè Jezi te fin fè travay yo te ba l fè a, epi se la li te twouve lanmò l sou le bwa di kalvè pou te padone peche mwen menm avè w. E pou konprann peche sa yo m ap pale w la a, mwen pral esplike w pi devan poukisa Jezi te vin mouri. Poukisa, mes frères et sœurs? Poukisa? Se te peche Adan e Èv te fè, ke nou te pale nan lòt mwa ki e semèn ki sot pase yo, nou pa pral retounen a zewo nan yo ankò. Se te pou peche Adan e Èv te fè yo. Selon Jenèz chapitre 2. Bon, nou va tounen tou piti, tou piti nan yo. Se akoz de peche Adan e Èv te fè yo, akoz de peche sa yo, sa te vin koz nou te vin anba malediksyon. Nou te vin anba malediksyon Bondye. Pliske nou te vin anba malediksyon Bondye, kisa Bondye li menm li fè? Li di, si yon moun ka koz tout moun peche, enben, yon moun tou ka lave peche tout moun. Enpi se sa ki fè li voye yon sèl pitit li a, Jezikri. Men moun sa a ki pou te padone tout peche yo, se yon moun ki te pi, ki te pafèt, se yon moun ki te sen, yon moun ki san peche. Men akoz Adan e Èv, tout moun peche. Pa gen pèsòn moun ki te kapab peye dèt peche sa a. Peche sa a pa t ap janm efase. Non, jamè, paske nou se desandan Adan e Èv. Ebyen, se koz sa ki fè Jezi vin mouri sou lakwa. Bondye di pliske yon sèl moun te koz lemond antye peche, yon sèl moun tou ka padone peche tout moun, men fòk moun sa pa janm fè peche. Epi lè Jezi te gade, li Bondye gade, li wè l pa ka twouve pèsòn moun sou latè, paske tout moun peche, paske nou tout se desandan Abwa e desandan Adan e Èv ke nou ye. Epi l deside, li di, m ap voye yon sèl pitit mwen an, yo rele Jezi. Epi l voye l mouri sur le bois du Calvaire. Pou san l te koule, pou padone, pou siye peche Adan e Èv te fè sou tè a, ki koz moun ap soufri jodi a, ki koz moun ap pase mizè konsa a. Paske nan tan lontan se sakrifis pou mande padon pou peche, Bondye te bezwen efase bagay konsa. Bondye te vle efase peche sa yo. Ebyen, ki sa l fè? Li voye yon sèl pitit li a, Jezikri, ke nan epòk n ap viv kounye a la, nan mwa davril la a, nan vandredi sen an, kote li te pèdi lavi l. Li te bay lavi l. Jezi di, se pa moun ki te pran lavi m, se mwen menm ki te bay lavi m. pou yo te kapab sove. E li te vle e fè volonte Papa li. Li fè volonte Papa l jan l te vle a. E se sa ki fè li di nan Jan 17, vèsè 4, li di, Mwen fini travay ou te ban m fè a. Li di, Mwen fini travay Papa m te ban m fè a. Sa l te vin sou latè a, epi lè l trepase sou lakwa, li di, Mwen fini travay ou te ban m fè a. Jezi mouri. Li vèse san l. Yo bat li. Yo pèse zo kòt li. San ak dlo te sòti. Yo bat li. Yo kloure l sou kwa. Epi, travay la fini. Jodi a, sa nan men w. Ki egzanp Jezi te montre nou, Jezi te ede nou ret fidèl? Nan Matye 4 vèsè premye a 11, Jezi te rete fidèl lè Dyab la te tante l. Jezi pa t fè menm jan avèk Adan e Èv, lè Dyab la t al tante Jezi pou l te di, Pwostène devan m, m a ba w wayòm nan. Si ou vle, ou ka fè pen an, wòch la tounen pen. Jezi pa t obeyi Satan. Li te di Jezi, Ò, si ou se Pitit Bondye, lage kò w anba, l a voye zanj pou kenbe w. Jezi te chase l. Jezi pa t tonbe nan tantasyon l te fè Adan e Èv la, jan l te twonpe yo a, Jezi pa t pran nan kou a. E si Jezi te pran nan kou a, bon, nou te fini. Men akoz Jezi li menm li pa t pran nan kou a, nou gen lavi etènèl. Nan Mak 3, vèsè 21, Jezi te fè volonte Bondye, menm lè moun nan fanmi l te pase l nan rizib. Wi, yo te pase Jezi nan anpil rizib. Yo bat li, yo di ou se wa, yo menm sou lakwa yo met yon kouwòn sou tèt li. Si ou se wa se jwif yo, delivre yo. E kote move lawon te di, bon, ou si ou se Jezi, fè yon mirak, wa retire m anwo kwa. Bon, lawon te di non, nou menm, nou konn poukisa nou la. Se sa k pa bon nou te fè, men ou menm, men li menm, li pa fè okenn peche pou l twouve l la. Epi l te gen konfyans nan Jezi, li te di, Sonje m lè w devni wa a. Li di, Jodi a menm, ou deja avèk mwen nan paradi. Nan 1 Pyè 2, 21, 23, Jezi pa t janm fè ènmi l yo bagay ki mal. Ah! Jezi pa t janm fè ènmi l yo bagay ki mal. Sa vle di mwen menm avèk ou nou dwe gen yon lòt konpòtman. Moun ki fè nou mal, nou pa dwe fè yo mal tou. Malgre tou sa ou wè yo t ap fè Jezi, malgre l te sou lakwa a, li te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Men se vre, se te tout bon yo pa konn sa yo t ap fè a, men frèzesè, pouki Jezi kite wayòm ni nan syèl la, li vin su latè pou l te kapab vin bay lavi l pou nou, pou padone peche, peche nou, peche Adan e Èv te fè k ap tonbe sou nou yo, pa t gen anyen ki te ka efase l. Epi, Bondye deside voye sèl Pitit li a kòm yon kado pou w kapab peye pou pri peche nou yo ki pa te kapab gen pèsòn ni lajan ki pou t achte l. Epi moun sa a, olye nou te onore l, olye ke nou te sèvi l, epi se maltrete nou maltrete l, nou krache nan figi l, nou bat li, yo kloure l sou lakwa, yo ba l pote kwa, yo imilye l, yo fè tout bagay. Si yo te konnen ke Jezi se pou sa l te vini, yo t ap gen imilite pou li, yo ta renmen l. Ebyen, yo pa te konnen. E menm lè Jezi sou kwa, ou vin wè ki jis ki lè yo wè Jezi se Pitit Bondye? Jis lè l trepase sou lakwa a. Hum! Sa k fè ou menm k ap sèvi Bondye, ou menm k ap sèvi Bondye, ou dwe pran anpil prekosyon. Menm lè moun fè w sa ki mal, si ou se Bondye w ap sèvi, pran kwa w, swiv li. Pa fè move san, pa fache. Pa fè anyen, swiv Bondye. Bondye li menm li va delivre nou. Malgre bagay yo di se vre. Bagay yo di se vre. Yo fè nou bagay ki sitèlman grav. Men ou dwe padone yo. Jezi te padone yo. Li te di, Papa, padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè a. Nan Filip, nan Filipyen 2 vèsè 8, Jezi te rete fidèl ak Bondye jiskaske l mouri. Mwen menm avè w, nou dwe fè anpil efò, pliske Jezi te vin mouri, li peye pri peche nou yo, e li di nou dwe pwouve sa. Nou dwe pwouve pou nou kanpe ansanm avèk li pou di Satan se yon mantè. Nou dwe pwouve sa. Paske l te mouri pou nou sou le bwa di kalvè. Peche nou yo padone. Li di lè nou fè nenpòt bagay ki pa bon, met ajenou devan m, mwen menm ki Bondye, mwen va delivre w. Mwen va delivre w. Nou dwe rete fidèl ansanm avèk Bondye. Nenpòt jan sa ye, ke se nan men l ke nou dwe rete, pou nou pa kite ni eprèv, ni kalamite, ni imilyasyon, ni desepsyon, ni povrete, okenn anyen fè nou pa rete fidèl ak Bondye. Menm si nou ta tonbe, paske nou konnen nou menm, nou se desandan pechè ke nou ye, men akoz san Jezi, li di si nou fè yon bagay ki pa bon, Met ajenou mande m padon, mwen menm Jezikri, akoz san m ki te koule pou ou sou le bwa di kalvè, m ap padone ou. Ebyen, li fasil pou jwenn padon devan Bondye. Depi w konnen sa w fè ki pa bon, mande l padon. Jezi li menm li te rete fidèl, li pa t janm fè okenn peche devan Papa l. E Bondye di, pou lè, se sa k fè lè Jezi priye, priyè l yo te monte tankou yon lansan devan l. Li di, priyè Jezi yo monte tankou yon lansan devan m paske Jezi te yon moun ki fidèl. Li te pafè, li pa t fè okenn peche. Nan Ebre 10, vèsè 12, 13, nan 1 Pyè 3, vèsè 18, Bondye te resisite Jezi pou l al nan syèl. Sa vle di ke chak ane sa nou menm n ap fè kounye a la a, se bagay ki pase lontan, lontan, lontan. Nou rekonesan pou di kisa Bondye fè pou nou, nou di nou rekonesan pou san l ke l te koule, paske avan l te ale, li te di disip yo, lè l t ap bwè dènye diven, lè l t ap manje dènye pen, li te pran pen an, li kase l, li di, sa se kò mwen. A chak fwa n ap manje pen sa, sonje kò m ki te brize pou nou. Sa vle di nou dwe sonje sa. E chak enstan nou bwè diven, n a sonje san m ki te koule pou nou. Sa vle di, bon, Jezi vle nou rekonesan. E i di tou, kan nou fè yon peche, nou voye l sou kwa a ankò. Sa vle di, i pa t enpòtan pou l ta vini. Se nan kwa nou mete l. Sa vle di, mwen menm avèk ou, nou dwe pran anpil prekosyon pou nou pa mete Jezi sou kwa chak jou. Nou dwe rete lwen peche. Nou dwe obeyisan. Nou dwe jis. Se sa Bondye li menm li va fè pou nou. E se sa ki fè li di nan 1 Pyè 3 vèsè 18, aprè Jezi te mouri, li te resisite. E li te monte nan syèl. Papa a te pran l. Li monte nan syèl avèk li. E bagay yo, yo reyèl, men frè e sè, afè de la rezireksyon, moun k ap sèvi Bondye. Jezi li menm, li te resisite avèk tout kò a. Men moun k ap sèvi Bondye yo, lè yo mouri, Bondye voye zanj li pou pran lespri yo, pou mete nan dans les lieux très hauts. Se vre. Ban m ba w yon dènye istwa pou nou kapab fini. Pou nou kapab fini. Mwen te gen yon gran frè m ki te mouri nan laj de 30 ans. Gran frè m nan te malad anpil, dyab la te vide anpil kalamite sou li. Men se te yon frè ke nou tout te renmen, ki te konn ap mache nan obeyisans avèk Bondye. Ebyen, yon jou, frè m nan soufri anpil, li te entène lakay la. Chak 3 jou, doktè konn vini vizite li pou gade li, men pa t janm gen amelyorasyon. Li te rete nan kay la ansanm avèk nou nan sewòm chak jou. Men frèzesè, sa te fè tout fanmiy lan tris anpil. Epi yon jou, frè m nan te vini, li pral mouri nan maten. Men l soufri, vwazinaj, kè yo fè yo mal pou yo wè jan l ap soufri. Ebyen, men frèzesè, lè frè m nan pral mouri nan yon maten, epi Bondye, depi nan sware, Bondye voye de zanj. Se pa mwen menm ka, sa m ap di w yo bagay ki reyèl wi. Bondye voye de zanj lakay la pran frè m nan al avè l. Pandan zye l poko fèmen non, li deja ale. Nan maten bonè, nou gen pou nou sòti, men jan nou wè l la nou pa sòti. Epi nou antoure l, nou fè yon sèk, nou mete l nan mitan, epi n ap priye ansanm avèk frè nou an pou yon dènye fwa. Yon lòt fwa, nou ka wè l ankò. Men sou tè kounye a la a, n a wè l nan nouvo tè a. Mwen gen espwa m ap wè l nan nouvo tè a. Men, se pa kounye a. Epi pandan nou antoure l, n ap priye pou li, epi l fèmen zye l. Pandan l fèmen zye l, mwen gen yon gran frè m ki pa t la, epi lè nou rele l, nou di l sa, ki pran motosiklèt li, k ap kouri pa fòs, a vitès, pou l gentan rive. Epi frè m nan te gentan fèmen zye l, nou menm nou t ap priye, pou nou t ap priye pou li. Epi frè m nan kouri, l ouvri pòt la, antre, lòt gran frè m nan rantre, epi l te gentan fèmen zye l. Epi lè gran frè m nan parèt devan l, epi l lonmen non l, li rele l, epi l louvri zye l. Frè e sè, li louvri zye l. Lè l fè sa, l louvri zye l, epi frè m nan pale ansanm avèk li. Epi pandan l fin pale ansanm avèk li, epi kè frè m nan kase, li sòti, l ale. Epi li fèmen zye l ankò. Pandan l fèmen zye l epi nou fin priye pou li, apre nou fin priye, li mouri, epi nou rele anbilans, anbilans vin pran l pou al mete nan mòg. Apre anbilans vini mete nan mòg epi nou kòmanse ap kriye, manman m ap rele anpil. Ou konn sa k fè m ba w istwa a? Se paske De moun nan katye a ki pap sèvi Bondye e Bondye fè yo wè nan yon vizyon gen de zanj nan sware a ki vin pran kò frè m nan. Se lè n ap kriye epi moun yo pa konnen si frè m nan te mouri pandan anbilans lan vini epi manman m ap rele epi yonn ki bò dwat aprè nou nan kay li epi li vin apwoche bò kot manman m. Li di, Piga w kriye, madanm. Pitit ou a nan bwa Jezi. Lannuit la, pandan m dòmi, mwen wè de zanj vin pran lespri jenn gason an. Li pran l al avè l. Mesye ki nan kay goch, ki pa konnen Bondye, di menm bagay la. Li fè menm revelasyon an. E ki ap esplike, li di, Mwen wè de zanj ki desann sou do kay la, ki pran jèn gason an, ki ale ansanm avèk li. Pandansetan, zye l te louvri, nou menm lè n ap kriye, epi yo di manman m pa kriye. Moun ki pa konn Bondye, wi. Bondye louvri zye yo nan yon vizyon pou yo kapab wè. Pandansetan, frè m nan pral trepase nan maten bonè. Sa vle di li reyèl, frè e sè. Li reyèl lè nou ap sèvi Bondye tout bon vre. Lè n ap sèvi, nou rete nan obeyisan, nou fidèl a Bondye. Lè nou mouri, li di, M ap resisite tout mò yo. Bondye pa kite pitit li, menm jan lè pòv Laza te mouri, li te malere. Men Bondye di, mwen voye, Bondye te voye twa zanj te vin pran Laza pou al mennen l bay pè Abraram. An nou priye, mes frères et sœurs. Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, Papa nou ki pli wo nan syèl la, nou di w mèsi Seigneur Dieu. Nou vrèman rekonesan paske ou te mouri pou nou Seigneur Dieu Papa. Ou te bay lavi ou. Ou te bay lavi ou Seigneur Dieu pou nou, pou nou te kapab gen lavi ki pap janm fini an. Paske ou se yon Bondye vivan. Se yon Bondye ki konn delivre. Se yon Bondye ki gran ou te bay lavi w pou nou te kapab sove, Seyè Dye. Nou rekonesan de sa, malgre nan epòk sa a gon viris k ap fè ravaj, moun yo pa kapab ale legliz pou yo kapab fè montre la rekonesans de Jezikri, pou yo te kapab di l mèsi. Men lakay nou, Seyè Dye, nou kapab chita pou nou kapab di w mèsi. E nou di w mèsi paske ou te vini pou te peye pou peche Adan e Èv te fè, ki te koz depi lè sa a lanmò, soufrans te kòmanse sou latè. Pliske nou menm se te desandan Abwara, se te desandan Adan e Èv, nou tout te peche. Men akoz de ou menm, Seyè Jezi, san w ki te koule, ou te bay lavi w sou le bwa di kalvè pou nou te kapab gen lavi pou padon peche nou yo. Nou di w mèsi pou sa, Seyè Dye. Mèsi pou sakrifis ke w te fè pou nou, Seyè. Nou priye w konsa, nan non Pitit ou Jezikri. Amèn. Nou di Bondye mèsi e nou di nou tout ki ap koute videyo yo e mwen di ou si ou anvi koute videyo m yo, ou ap ale nan Facebook epi w ap mete Rosna Jean, w ap twouve tout priyè yo. E si w ale sou YouTube, lè w ap twouve yo tou, w al sou YouTube ou met Rosna Jean, epi w ap twouve de priyè ki pou ede ou, priyè ki pou konsole ou, e ou kapab twouve de pawòl pou w kapab preche la parole de Dieu, pou w kapab ede yon lòt moun. Se sa ki fè mwen menm, mwen tou, mwen monte nan liy lan, e gras a teknoloji, kote ke m pa ka rive, e sa kapab pawòl Bondye a kapab rive, mwen kapab pale la parole de Dieu pou yo kapab rive patou. Ou menm, ou dwe kòmanse pale yon lòt de Jezi. Ou kapab pale li, pran menm vèsè sa yo, ou kapab pale de Jezi. Ou kapab pale kòman Bondye gran. Ou kapab ede yon lòt, mes frères et sœurs. E nou va tande lòt semèn ankò nan menm lè a. E se te zanmi w, Pastè Rosna Jean, ki t ap pote mesaj pawòl Bondye a pou ou. Rete nan lapè e nan lagras Bondye. Respekte lwa yo di nou yo, rete lakay nou, piga nou sòti, pran dè prekosyon, menm si Bondye ap pwoteje w, men ou menm ou dwe pwoteje tèt ou tou. E dè prekosyon yo mande pou nou pran, respekte lwa yo. Ok, lòt semèn ankò nou va tande nan menm lè a. Ke pè e gras Bondye ansanm avèk nou. Mèsi Seyè pou san w ki te koule, mèsi Seyè pou krache ou te krache nan figi m, mèsi Seyè pou dèt peche m yo, mèsi Jezi, mèsi Seyè, alelouya. Pap janmen kite. Kèlkanswa kote n ale. Èske w kwè sa? Yon papa ki renmen w plis ke w renmen tèt ou, alelouya. Se pa papa w. O non, o non, l pap janm kite w, alelouya. Kan men li, men li k ap ranmase w kèlkanswa kote w.